Kòman nou ye? Jodi an m tounen pou yon tout nouvèl videyo. Jodi an m vin fè yon ti pale nou de yon videyo k ap fè aktyalite, k ap fè buzz patou nan mond nan. Nou gen Lil Nas X, kote ke nou te konnen ki te soti yon mizik ki te sipèb. Tout moun nèt te konn ap chante l, tout moun konnen mizik Taro Lil Nas te fè an. Men mesye sa fè yon dènye bagay la m ap mande, èske, ooh, Bon, Jezi pa lwen tounen guys. Li fon dènye mizik la, mizik la bay tèt fè mal. Ok? Donk, se pa mizik lan ki pwoblèm nan sèlman tou. Se videyo mizik lan. Se yon videyo tèt chaje ke li ye. Videyo mizik lan tèlman stipid. Mwen menm m ap gad bagay la an verite e m pa kapab, m pa ka kontinye gade l. Ki fè m fòse gade li. M kwè l dire swa 4 ou 5 minit, yon bagay konsa. M fòse gade l, se jis pou nou, pou m te kapab fè reyaksyon videyo an, pote pou nou. Bagay yo kriyèl, bagay yo pa fasil menm, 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 avèk bagay Lil Nas sa. Li pa fasil ditou, ditou, ditou. M ap gade dènye videyo li soti an ki rele Call Me By Your Name, ki se videyo ofisyèl ke li fèk sòti la. Videyo sa ki pa gen anpil tan depi l soti, ki gen sèlman 5 jou. Donk guys, videyo a bizar. Donk m ap mete yon ti espas videyo an pou nou, petèt pou nou kapab wè kote ke videyo an l fè l, se kòmsi li nan jaden Edenn, reyaksyon m sou videyo an. Epi gen yon sèpan ki vini, ki vin jwenn li. Sèpan an pale ansanm avèk li, la ti gita l nan men nan jaden an. Sèpan an ap anbete li, epi apre sa, sèpan an anbrase l, tou sa, ki gon tèt imen ladan l, nan sèpan, gwo sèpan enòm ki gon tèt imen. Kote sèpan an anbrase l, tou sa, epi li ipnotize l, l anbrase l. Ah, tout bagay fèt ant li menm ak sèpan sa. Donk, se istwa Adan e Èv, men, piske pa t gen Èv, e li menm ak sèpan, m pa konn si se li ki te Èv la, sèpan t Adan. Donk, dikou, se orib. Ok? Gen kote nan videyo sa, piske li fin fè sa avèk sèpan, yo mete l deyò, yo anchene li. Epi, anpil moun, anpil detwi li. Menm li menm ankò, li fè imaj yo. Donk, yo jije l, yo anchene l, yo lapide l. Li fin mouri, li moute nan syèl. Epi, li just freeze, li desann an anfè ankò. Se orib, guys. Orib. M ap mete videyo an pou nou, pou nou kapab wè reyaksyon sa m ap di nou an. Donk, dikou, kote ke lè l rive nan syèl, li freeze, fije, li pa santi l byen. Donk, otomatikman, epi Satan menm voye yon bagay ba li, li tou desann dirèkteman nan lanfè a. Li desann dirèkteman nan lanfè, l al jwenn Satan, epi lè l rive sou Satan, li twerk sou Satan, li fè tou lè bagay a Satan, li kase kou li, epi li pran twòn nan back. Yo! Ay, guys, m p ap ban nou manti, m ap gade videyo an, li just choke m, li epate m. E pou kouwone le tout, se pa sa sèlman non. Epi apre sa, lè l fin touye dyab la, li di w rele l pa, rele li menm pa non l. Ok? Ok, se sa li di la. Call me by your name. Rele m pa non w. Sa vle di kounye a, degaje w, rele m, e li dyab la sou latè. Donk ou imajine w, sa a pako janm anyen ditou. Pou kouwone le tout, li fè yon tenis, kote ke li sòti tenis lan, tenis nan genyen san imen ladan l. Ok? Tenis nan gen san imen ladan l, li melanje ak san imen, li fè sèlman 6666 egzanplè nan tenis lan. Yon tenis, swadizan li ta dwe gen rapò avèk Nike, men pa kont, li vann tenis lan, li vann yo, m kwè nan yon afè de 1 minit, 2 minit, m kwè, yon bagay konsa, li gentan fin vann tout stòk lan, rapid vit, li te eksklizif, li te sèlman gen 6666, ki se marque de la bête. Epi nan sou kote tenis lan, Lik 10 vèsè 18, ki siyifi ke kote ke nan Bib lan, kote ke Bondye te jete Satan sou tè an. Ok? Ok? Kote ke, yo, tèlman gen bagay kache nan bwat bagay sa, nan bwat, ok? Nan bwat bagay sa, gen logo Satan, gen san Satan ki anndan bagay sa, e pri an koute 1018, ok? 1018 dola. Sa vle di toujou menm gen rapò referans la Lik 10 vèsè 18 lan. Guys, se purement bagay satanik, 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 satanik. Ok? Se 6 666 egzanplè sèlman ki te sòti. Donk, e tout moun, bagay la fè buzz sou entènèt lan, la fè buzz, tout moun nèt ap pale de li. Donk, m vrèman wè kominote nou an, ayisyen nou an, pa pale de jan de trik sa yo. Mwen menm, mwen just chwazi pale de sa. Anndan bwat lan, se yon pakèt bagay orè, se purement bagay apokalips, w ap wè. bèt sèt tèt e di kòn, w ap gade yon pakèt bann moun dyab ap dechire tout sa. Se orib! Tout sa k ap pase anndan bwat tenis sa. E anndan tenis lan, gon likid anba, kò a nwa, anba wouj, gon nan kote transparan ki gen, ou te kapab wè nòmal, epi gon likid wouj ki anba k ap koule nòmalman. Nan likid lan gen san imen ladan l. Bon jan san nou an, ok, ki ladan l. Donk, sa vle di, guys, Lil Nas sa, sa gen prè de 2 zan de sela li te pwoklame tèt li, li se gay, kounye a li fè w konprann ke li se purman Satan, pou yo rele l pa non Satan. E anplis, li vann tenis lan, li rele tenis lan Satan. Ok? Tenis Satan. Ok? Chaussures du diable. Se non Satan sa. Se Satan shoes. Ok? Se non l sa. Donk la, m p ap ban nou manti, guys. Bagay yo deraye nan men nou nan mond nan la avèk mesye sa. M pa konn kote l prale, m pa konn ki sa k nan entansyon l, ki sa k nan may li, men pa kont la, li fè bagay lan tèlman biza. M pa ka konprann bagay sa. Donk, an gwo, m panse, si nou bezwen plis enfòmasyon, al gade klip lan. M pa konseye pyès pitit Bondye al gad bagay sa, but hey, si nou kirye, nou anvi gade l, gade l, men egzante nou de tout sa k ap pase yo la. Sa k konn priye, priye, sa k konn fè yon seri de bagay, fè l, but priye plis, rete nan koneksyon nan lapriyè, paske, ay, mond nan, de jou an jou, l ap vin pi difisil. Bagay ou pa konn, ou pa t konn wè, w ap gade nan film konsa, nan science fiction, kounye a se yo w ap wè ki ap vizib sou mond nan, nan mond nan la, kote ke w ap wè yon tenis ki gen san imen ladan l, bon jan san moun ladan li. Epi lè fini tou, pou yon moun pa pè ou pa krent pou rele tenis lan tenis dyab ankò. Donk, mesye a fè w konprann ke l ap twerk sou Satan, li fin touye Satan, l pran plas li, pran twòn Satan. Donk, guys, bagay yo difisil nan men nou nan mond nan la. M p ap ban nou manti, sa fè m mal e, yo, se te dwa m, antanke pitit Jezi, li se fille de Jéhovah, je suis la fille de Dieu, m toujou di l. Donk, m ka fè nenpòt bagay, Bondye toujou padone m, men m still rete pitit li, men. Ok? Fò m te egzòte nou de tout bagay sa yo. Fò m te fè yon ti pale nou de sa. Bon, pa konnen, chak moun gen kwayans yo, mwen menm, e nan Bondye m kwè. Antouka, guys, pa bliye lese yon kòmantè, lese yon like, pa bliye abòne. E se la mwen kite.